M salye nou tout. E pa nou menm, atravè medya yo, mwen salye nou tout e mèsi pou tout priyè nou te fè pou nou. E kounye a, m ap mande nou, tanpri, pa sispann lapriyè pou tout kalite kidnaping k ap kontinye fèt pi rèd nan peyi nou an. Si nou jwenn gras, se gras a nou menm. Si peyi gen pou l gen resevwa gras Bondye, se pou n kontinye lapriyè pi rèd. Se vre, 20 jou nou yo, nou te pase nan detansyon, nou te viv tankou yon tan de retrèt. Petèt pa t ideyal fizikman nan kondisyon kote n te ye, men nou te viv tankou yon tan de retrèt. E pandan tan retrèt sa a, nou dekouvri prezans Bondye nan lavi nou. M pa bezwen rakonte kote yo te mete nou. Se vre, nou pase 4 nwit a la Bèl Etwal nan mitan bayaronn yo. Men, moun ki t ap veye sou nou, yo t ap viv nan menm kondisyon avè nou. Yo pa t gen kay, yo pa t gen kabann, yo t ap viv nan menm kondisyon avè nou. Se pa moun ki te kidnape yo, non, moun k ap veye sou nou yo. Answit, yo te mete apre jou nou te fè mès, monsenyè yo te deside fè mès jou nan premye jedi. Epi, kote yo te envite tout pè yo sone klòch yo. Donk, jou sa a, sa te, an kèlke sòt, enève yo. Yo retire n kote n te ye, yo mete n nan yon ti kay peyi ki te abandone an. Yo mete karton avèk twa ti matla mous, yo fè nou kouche atè a. E se sèl aktivite nou t ap mennen, se kouche, alonje kò nou, oubyen fè ti kanpe. Nou pa t gen menm chèz pou n chita. E se nan kondisyon sa a nou t ap lapriyè ansanm. Nou chèche pale, bay blag ansanm. Se la ke nou te li tout psòm yo ansanm. Nou te li levanjil yo ansanm tou. A yon moman done, pandan ke m t ap li Jeremi, gen youn nan mesye yo ki vin pran Bib ke nou te genyen an, pou di l, m ap remèt ou yon lòt lè. Yo pran l. M pa reyaji, m pa di anyen. Mwen vin chèche konprann poukisa yo te pran Bib la. Mwen te panse, m panse toujou, se ke yo wè sa ka yon fòs Bib la ki t ap kont yo, paske yo panse ke pawòl Bondye t ap kont yo. E an reyalite, mwen te priye pou yo, pa kont yo. E pou yo m priye, pou ke Bondye kapab touche yo. A tèl pwen ke mwen te fè ti dyalòg avèk responsab yo sou dimansyon sa. Poukisa ou kenbe nou? Poukisa nou mande kantite lajan ke n pa genyen? Nou viv de don moun yo ba nou. Se kòmsi se lacharite, nou pa mande lacharite, men nou viv de lacharite. Nou pa mennen biznis, nou pa fè lajan, nou pa gen tout kantite. M di yo sa, men bon, ou konnen lè gen blan, lè gen pè, ki nan mitan, yo kenbe l, yo pa kwè nan sa ou kapab di yo. Se vre ke nou te koupe de tout sa k t ap pase deyò a. Nou pa t konnen, sof nou te tande yon bout nan prèch Monseigneur Launay lè l t ap preche Pétionville Saint-Pierre. Te gen youn nan moun ki t ap veye sou nou ki te gen yon ti telefòn, li fè nou koute prèch li yon ti moman. Men nou pa t konnen sa k t ap pase, mobilizasyon kretyen ak pwotestan yo t ap mennen pou yo te priye anpil. Pou ka tèmine, ou konnen, nou t ap lapriyè e nou te priye anpil pou nou te ka sòti sen e sof. Menm lakay mwen kote m sòti, moun yo pèdi la relijyon, yo vin pa kwè nan Bondye. M gen yon zanmi ki te ekri m, ki vin pa kwè nan Bondye ankò pou miltip rezon. Li di m, mwen sipri vin fè lapriyè pou mande liberasyon san m pa rann kont ke m t ap lapriyè. E donk, gen de temwanyaj toupatou ki fè ke gen moun ki ka redekouvri kalite Bondye. Bondye nou an, lè w ap lapriyè pou li, li pa janm aji dirèk dirèk pou w ka jwenn sa w ap mande. Non. L ap pase sou kote. L ap pase sou kote pou w ka wè si ou dekouvri prezans li nan lavi w. Li pa janm aji dwat dirèk pou w ka jwenn sa w t ap mande l. M ap bay yon ti egzanp. Nou te viv ansanm nan tout premye jou yo, moun yo te ban nou manje konvnableman, menm si yo pa ban n kantite, men yo te respekte nou sou pwen sa pou n pa grangou. Men nan dènye semèn nan, yo deside diminye kantite manje, vwa menm de jou nou pa jwenn. Bon, se pa sa k pi grav. Men sa nou vin dekouvri, se ke lè yon jounen nou te gen sèlman yon ti pate la jou avan nan vant nou, epi rive 4, 5 è, 6 è, a, vant la kòmanse ap bouyi, ti trip ap vale gwo trip, gwo trip ap vale ti trip. Donk, nou vin santi, si n ap dòmi nan kondisyon sa, nou pa konn kòman n ap dòmi. Lè sa, nou rele moun k ap veye sou nou. E yo te nan menm sitiyasyon avè nou, wi. Yo pa t pote manje ba yo tou, non. E donk, nou vin plenyen an kèlke sòt. Apa mesye yo ap kite n mouri grangou la? Epi, vin gen youn nan de ki vin bò kote nou, ki di n, kisa nou ka fè pou nou? Bon, nou di, m pa konnen sa ou kapab fè pou nou, pou nou jwenn yon ti bagay. Alò, yo te konn pote, se sezon mango, yo te konn pote de ou twa grenn mango ba nou, sa te aleje nou. Men kote n te ye a, pa t gen mango. Paske yo te fè nou chanje twa fwa. Alò, misye di n, si n ta fè yon soup pou nou, kisa n t ap di? O, byenveni! Yon soup pen, n ap byen kontan. Li pati, li te fèk resevwa yon ti tchotcho nan maten ke chèf yo te pote ba yo. Se avèk ti monnen li te resevwa, li achte kèk pen, li bay moun avèk zèb, kijan yo rele, legim nan. Lampanye, se avèk yo fè soup, yo pot ba nou. Nou manje ti soup. Se ti soup la ki kore n, ki te fè n dòmi pi byen. Nan landemen, gen yon moun ki vini, ki mande n kijan nou ye. Men se pa yon moun ki fè pati de bann nan, yon moun nan vwazinaj la yo. A, nou di nou ap soufri grangou kote nou ye a, menm jan. Li di n, kisa nou vle pou n fè pou nou? Nou di yo, nou di l. Epi l di, tann, m ap fè sa pou nou. A de repriz, de jou ki youn dèyè lòt, li pote yon soup. Premye soup, se te yon soup vèmisèl. Dezyèm jou, se te yon soup bannann ki t al keyi rejim dèyè kote n te ye a. Donk, nou vin wè Simon de Sirèn, Samariten, k ap pote solidarite ba nou nan difikilte kote nou te ye a. E se la aksyon e prezans Bondye nan lavi nou. Gen de bon moun nan lavi moun k ap fè sa ki mal. Gen de bon moun. Moun k ap aji byen tout kote. Tout kote. Menm si w ta wè yon kote ki mal, w ap jwenn moun k ap aji byen nan mitan moun k ap fè sa ki mal. E donk, sa te rekonfòte nou, sa tou ban nou ti fòs. E se jis apre lannuit, a 1 è di maten, yo reveye nou. Nou t ap dòmi, epi yo di n, leve, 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 ann ale. Alò, nou potko fin asire se te Libète, paske sa fè deja twazyèm fwa yo t ap fè nou sa. Nou pa t vle kriye viktwa two vit. Se lè n di n ap nan lari sou wout bitim nan, se lè n ap santi ke nou sòti vrè. Alò, prezans Bondye, nou dekouvri l, nou santi l ant nou menm. Premye bagay nou te deside nou fè l ant nou menm nan, non sèlman se lapriyè, men viv yon grann fratènite, solidarite ant nou menm, nou toule 10. Kèlkeswa lè yon moman, youn nan yon moman ou lòt, te gen youn ki te ka gen yon dekourajman, te gen yon manman pitit, sè pè Jean Anel, kote n ta pral kore l pou enstalasyon l, kote l te nome nan pawas li an. Se pafwa sè l lan, li te gen de pitit a bazaj, youn 8 mwa, lòt 2 zan. Nan sonje l, li sonje yo, li vin pafwa dekouraje. E donk, nou t ap eseye kore l, priye pou li, montre n solidarite ba nou. Ant nou menm, nou te fè tou sa n te kapab pou nou youn viv byen, malgre nan kondisyon difisil. E se temwanyaj sa a ki pèmèt moun ki t ap viv ansanm avè nou viv byen avè nou. E sa k fè, youn nan chèf yo, lè nou ale, li fè yon akolad ba nou e li mande n pou n priye pou yo. Donk, ou santi ke se pa yon ideyal de vi kote yo ye, yo konn sa. Men, yo vin santi ke yo rantre twò fon nan move aksyon, yo pa ka fè otreman, se ale pou fin ale. Alò, kesyon m poze, e sa, m ap tèmine sou li, poukisa yo mennen aksyon sa yo? Nou vin dekouvri yo bezwen lajan. Lajan pou fè yo tout viv. M pa konnen, yo di se 400 mawozo, m pa konn si se 400 yo ye. Men antouka, yo plizyè, yo anpil. E yo tout gen zam. Donk, yo bezwen lajan. Lajan pou kisa? Pou yo ka achte zam. Poukisa yo bezwen zam? A ki bi? A ki fen? Kote yo vle rive avèk tout kantite zam yo genyen? Se kesyon m poze. Èske se pou ranvèse pouvwa? Èske se pou pran pouvwa? Èske se pou goumen avèk lòt? Nou pa konnen. Mwen pa konnen poukisa yo vle mennen aksyon sa yo. E se la ke Leta dans son ensemble enkonsyan. de sa k ap pase. M pa konnen si yo aktè de sa k ap fèt la, men yo fon ladan l, oubyen yo viktim. Poko konnen. Men si yo kolabore avèk kalite moun sa yo pou yo gen kantite zam yo gen, a, peyi nou an fini vre. Peyi nou an fini. Men si moun yo, yo vle konbat, e se pa ta jodi a yo ta dwe konbat. Depi nan debi yo te dwe met men pou bagay la pa devlope. Se kòmsi yon moun pran yon maladi, moun nan kite maladi a vin antre sou li pi rèd, jou pou l ta deperi, se lè l vin deperi, yo deside mete l lopital, mennen l lopital. Men twò ta, maladi a twòp sou li atò. Se sa k vin rive a. Maladi kidnaping nan twòp nan peyi nou an. M tande 6, 7, 8 kidnaping k ap fèt chak jou. 30, 40 chak semèn. De sa, nou konnen kote sa pral mennen. Se kòmsi se yon endistri li ye. Pou moun ki vle fè lajan, se pou rantre nan bagay sa, pou w ka gen lajan. Ah, sa terib. Paske sa mete tèlman fristrasyon, pè lakay nou tout, ki fè ke m pa konn si nou gen pou n monte, pou n desann. Paske nou pa santi okenn moun ki pran desizyon pou pwoteje pèp ayisyen. Se lapriyè. Priye Bondye, paske mwen konnen ke Bondye gen plan pa l pou kapab kwape sistèm sa a k ap devlope. E si nou fè l ak tout lafwa nou, ak tout devouman nou, pou n priye pou bagay la destitye nan peyi nou an, pou nou ka jwenn yon pi bon lavi, se tanpri, priye nwit ke jou pou pèmèt Bondye sèvi avèk kèlkeswa moun ki nan men l pou w kapab fè di non, sa pa ka kontinye, pou frene fenomèn sa a, pou pèmèt nou chak viv an sekirite nan peyi nou an. Amèn.